Sa k ap fèt YouTube, se zanmi w Tabi. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Jodi a se yon tutorial kòman ou ka fè 2 chou boufte. So, si w se yon Tabinators lontan, ou konnen mwen menm mwen se yon moun ki extra, mwen renmen bagay ki extra. M te di m pa ka ret konsa san m pa fè yon ti videyo pou nou. So, sou ekran la, n ap wè tout materyèl nou gen bezwen yo, epi nou pral kòmanse kounya. Period. N ap pati sou prensip de baz ke depi w ap fè yon kout peny, fòk ou detrese cheve w. Ok, so. Apre nou fin trase tèt la, nou fin trase l an de, so, nou ka wè sou ekran an ke mwen pa fè yon bon travay, men sa fè ryen. N ap rale cheve an pou nou ka demele l. So, jèl sa, se yon jèl ki di, se tankou yon edge control. Mwen achte li PI Store, si w ap viv Kafou, PI Store li trè, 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 trè koni. So, se a 1000 goud, li vrèman bon e li vrèman santi bon. So, n ap mete li nan cheve a pou nou ka slick, pou l ka sire. Pa bliye follow mwen sou Instagram @TabiHoney and add mwen sou Snapchat @TabiHoney19. An pasan, pandan n ap gade videyo sa, nou wè kòman sousi m byen trase, li byen defini, se gras a EFC Cosmetic. Yo gen best, meyè jèl sousi. So, tcheke yo sou Instagram @EFCCosmetic, Facebook EFC Cosmetic Haiti pou ka jwenn pa w la. Kounya n ap ranmase cheve ansanm avèk yon boujouli, ou ka itilize youn ki pi gwo. Mwen m pa t jwenn, so m te oblije pran sa. Jan w wè m la, m ap fè efò pou l byen sòti. So, n ap jis mare cheve an and that's it. Dan, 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 dan. Don't rush. Slow touch. Gad kòman cheve a byen sire. So la nou ap pran 2 puffs. M pa konn kòman yo di puff an kreyòl, men jan w wè l ye a, e konsa yo di. Alò n ap pran 2 puffs nou yo. Si nou ta renmen jwenn yon tutorial kòman pou nou fè sa, paske se fè m fè, se pa achte m achte, m fè l avèk alonj, m te mete alonj avan. So, di mwen nan comment section nan, nan kòmantè yo, pou mwen te ka fè on tutorial pou nou. Oubyen tou nou ka tcheke EFC Cosmetics sou Instagram, li gen pou vann, ok? So, m pa konnen, n ap fè chwa nou, I don't know. So, la mwen ta byen renmen eksplike nou kòman sa ye, men malerezman m pa t vire pa dèyè pou m te ka eksplike nou. N ap pran epeng cheve yo epi nou pral tache yo pou nou te ka ba li fòm. Toutfwa tou, ou ka itilize yon peny pou ba li plis fòm, pou fè l pi boufte, whatever. So now we're moving on to the baby hairs. Li lè nou pase, I don't know, nou pase nan anfas yo, ok? So, la m ap pran rat tail comb mwen, sa se yon rat tail comb. M pa konn kòman yo di rat tail comb, but yo rele l rat tail comb paske pwent lan fen. So, nou met jèl epi n ap pran bwòs lan pou nou ka fè danfas yo. Si nou pa konnen kòman pou nou fè danfas, mwen gen yon videyo sou konsa sou chanèl la, make sure nou tcheke videyo sa, ok? 'Cause l ap itil nou. At this point, an se moman, m pa t vin konnen ki tip de danfas m vle. Se dramatik oswa senp, so m te jis ale ansanm avèk sa senp lan. Mwen vle pran yon tan espesyal pou remèsye chak grenn abone m yo, like, oh my God, m sezi. Oh my God, we came. Gon chante Migos ki di konsa, we came from nothing to something, nik. M pa ka di paske YouTube pa vle pou nou di mo sa. But, sa vle di nou soti de lo, e kòmsi nou sot de lwen pou nou rive la, like 4516 abone, ok? So, wow, thank you anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen renmen nou, mwen apresye sa, so, m gon big, big, m gon gwo, gwo, gwo anons pou mwen fè sou chèn nan. So, ret branche, ok? Si w se yon Tabinator gang or whatever, nou. konnen ke mwen extra, so sa se pati extraness la, m pa konnen. So, sa n ap gad la yo se hairpins yo ye, se ti barèt yo ye. Mwen achte yo from Very, m pa konnen kòman, ok, se Very li ekri, but se yon shop sou Instagram. M ap mete link lan nan description box lan, oswa tou m ap mete li sou ekran, kote pou jwenn li. So, li vrèman, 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 vrèman a pri abòdab. E yo vrèman bèl, like, look at this, gade sa. Barèt yo pale pou tèt yo, ok? 10 grenn pou 10 dola US sèlman, ok? Se yon espesyal li ye, so pwofitezan! So la mwen pran, I don't know, m pa konn sa l ye, m pa konn non an, but m pran li pou mwen mare dan fas mwen yo, pou mwen sekirize dan fas yo, ok girl? Pa jwe ansanm avèk dan fas mwen, don't play with it, ok? Period. Kounya pandan dan fas yo ap lay down, y ap dòmi, y ap slick, y ap sire, m ap detangle, m ap demele puff yo, ou konnen, pou yo ka vin pi bèl. So, kounya la, apre yon bon ti tan, mwen retire headband nan. M panse se yon headband, I don't know. Li pa yon headband, but whatever. So, nou retire li la, se yon bagay cheve ki nan figi m. So, bam, girl. Who this? Kiyès sa? Kiyès sa? Kiyès sa? So, m ap montre nou back lan, m ap montre nou dèyè a. Cute. Ok. Ou pa ka rive si lwen nan videyo sa pou pa bay yon like, kite yon kòmantè e abòne avèk chèn nan. Pa bliye klòch notifikasyon an, mwen renmen w. Bye bye!